bonjou, bonswa. Yon lòt fwa nou avèk ou pou yon lòt kontni, yon lòt videyo e yon lòt travay gras avèk Bondye, gras lèt Bondye ki apa, Bondye ki anwo nèt la, ki gen tout pouvwa. E byenvini sou Siyonofi. Jodi a nou vin pale de sanktifikasyon e pirifikasyon ke anpil moun e nou toujou ap tande ap pale de pirifikasyon, de sanktifikasyon, an reyalite kijan li ye, kisa ki li ye, e kòman pou yon moun kapab vin apa, e nan langaj kouran lan nou konnen ki se sanktifye oubyen pirifye. Avan ke nou kòmanse, n ap di Bondye mèsi pou bèl okazyon sa a, paske n ap bezwen atansyon ou, n ap bezwen ke lespri ki apa a, lespri Bondye ki apa nèt la, lespri Dieu très haut a, kapab akonpanye ou pou nou kapab pase yon bon moman anba lespri l, anba gidans li, yon moman ki espesyal, yon moman ki apa, yon moman ki sanktifye. Langaj kouran e komen moun yo. Lwanj ak konpliman se pou menm Bondye ki apa. Lwanj ak konpliman se pou menm Bondye ki gen tout pouvwa. Lwanj ak konpliman pa pouvwa 100 moun ke ou te voye nan lachè a. Lwanj ak konpliman se pou menm Bondye ki anwo nèt la, Bondye vivan, Bondye lavi a. Lwanj ak konpliman se pou ou Bondye vivan. Lwanj ak konpliman se pou ou Bondye lavi a. Lwanj ak konpliman se pou menm Bondye ki kreye syèl la ak tè a. Lwanj ak konpliman se pou menm Bondye ki kreye limyè yo. Lwanj ak konpliman se pou menm Bondye ki mete lavi sou tè a. Lwanj ak konpliman se pou menm Bondye ki bay lavi a. Lwanj ak konpliman se pou menm Bondye ki gen tout pouvwa, vanyan gason ki anwo nèt la, vanyan sòlda ki anwo nèt la. Bondye renmen an. Lwanj ak konpliman nan non sila ki anjandre, ki chita bò dwat ou a, ki resevwa pouvwa pou bay lavi, pouvwa pou pran lavi a. Li menm ki te bay vi l byen wo sou poto a. Lwanj ak konpliman pa pouvwa san ki pirifye, pouvwa san ki netwaye a. Lwanj ak konpliman pa pouvwa san ki padone peche a. Lwanj ak konpliman se pou menm Bondye ki gen tout pouvwa. Lwanj ak remèsiman pou menm Papa nan Pitit Gason lan, gran prèt pou toutan, wa tout wa yo, chèf tout chèf yo, Papa, pou moman sa a, gran wa, pou chak moun k ap gade videyo sa a, pou chak moun k ap tande, Papa, se pou lespri ki apa kouvri yo, se pou lespri ki apa, pa pouvwa san Pitit wa a ki te koule byen wo sou tèt mòn Gòlgota a, pirifye yo, netwaye yo, pirifye peche yo, e ba yo bon konprann ak bon lespri ak entèlijans, gran wa, pou konprann pawòl ou, pou yo konnen, Papa, ke yo se pèp ke ou chwazi a. Pirifye, netwaye, ranpli avèk bon konprann, ranpli avèk konesans, Papa, e padone fot, e padone peche, pa pouvwa san Pitit wa ki te koule byen sou poto a, gran wa. Nou di w mèsi pou sa. Mèsi nan li, mèsi pa li menm, wa tout wa yo, chèf tout chèf yo, anjandre sila ki te la depi nan kòmansman an, sila ki te avèk ou, gran wa, depi lè ou t ap kreye syèl la ak tè a, li menm, Papa, ki te pran plezi, Papa, nan zèv li, zèv ou yo, e li menm, gran wa, ki eritye tout sa ke ou kreye yo, se nan li e pa li menm ke nou priye w, gran wa, e nou di w mèsi, Papa. Wi, se pou sa pase, selon volonte ou, renmen ou, mizèrikòd ou, gras ou, Papa, pou Lespri w kouvri, Papa, chak moun, Papa, k ap tande, k ap gade, pou Lespri w ba yo konesans ak renmen ak bon konprann. Mèsi nan Pitit ou a, gran wa. Bon, nou di Bondye mèsi pou sa. E sanktifikasyon e pirifikasyon ke nou toujou tande moun yo ap pale a. Sakrifis sanktifikasyon, kòman w kapab jwenn li, pirifikasyon, kòman w kapab atenn li, se apati de sakrifis moun Bondye te voye nan lachè a, ki se gran prèt pou toutan an, gran prèt inivèsèl la. E sakrifis sa a, ankò sanktifikasyon oubyen pirifikasyon an tou, li kouvri, nou sibdivize li an twa klas. Nou sibdivize li an twa klas. Twa klas pou la pirifikasyon, menm jan l kapab twa klas pou pirifikasyon, konsa tou l kapab twa klas pou enpirte. Ok, li kapab twa klas tou pou enpirte. Sanktifikasyon e pirifikasyon, genyen sanktifikasyon espirityèl, menm jan sanktifikasyon espirityèl oubyen si n vle di pirifikasyon espirityèl la, genyen tou enpirte espirityèl, jan nou kapab gade l anba a. Nou divize li an twa, yon pirifikasyon espirityèl, yon pirifikasyon fizyolojik e yon pirifikasyon nitritiv. Yon pirifikasyon espirityèl gen rapò avèk adorasyon e kilt, se sa fè nou mete idolatri, li kapab adorasyon e kilt tou anvè Bondye ki apa nèt la. Yon pirifikasyon fizyolojik ki gen rapò avèk tout aktivite òganik oubyen tout aktivite de lògàn imen, tout aktivite nan kè nou e nan kò nou, e tout aktivite ki nou kapab genyen, tout jan kò a kapab konpòte li. De maladi, nou, antre parantèz, nou mete maladi, nou mete ejakilasyon, nou mete manstriyasyon, epi nou mete kadav, men ki se mò. Lè kò a, lè tout selil yo, lè kò a mouri, e li separe, nanm nan separe ankò, lespri a separe avèk kò a, lè sa kò a li vin e koupe de tout aktivite sa yo, tout sa yo tou li vin kreye yon enpirte. Ok. Epi nou pale de twazyèm nan, paske nou divize li an twa klas, yon pirifikasyon espirityèl, li kapab yon enpirte espirityèl tou, yon pirifikasyon fizyolojik, li kapab yon enpirte fizyolojik tou, e yon pirifikasyon dènye a ki se nitritiv, li kapab yon enpirte nitritiv tou, pa rapò avèk sa ke w ap manje, ke pawòl la li menm, jan nou toujou di l nan tout videyo yo, pawòl la se yon ansanm de prensip, de lwa e de règ ki bay avèk yon pèp, yon nasyon, e sou jan pou li manje, sou jan pou li abiye, sou kilt ke l genyen pou l fè anvè Bondye ki ba l tout prensip sa yo, tout lwa sa yo, ki te ba l tout kòmandman sa yo. E se sa ki fòme pawòl la avèk tout ansanm de pwofesi e zèv Bondye yo, ke jan nou toujou di l la, ke Bib la, li pa genyen relijyon ladan li. E n ap vanse, n ap vanse, e pou nou konprann pirifikasyon e sanktifikasyon toujou, nou pral, selon Larousse, ankò, selon definisyon mo souillure la, paske pou pirifye oubyen lè w nan enpirte, pou gen pou sanktifye oubyen pou enpir, gen yon mo ki ap jwe antre lè de ki se souillure. Sa vle di ke si w sal, ou vin pwòp. Si w pwòp, se ke ou pa sal ankò. Anben, genyen souillure. Souillure la, kòm definisyon li, se yon salte oubyen yon tach. Nan yon sans figire, e li se yon tach moral, yo rele yon tach moral oubyen yon tach flétrissure. Anben, gen souillure, lè n pale de sanktifikasyon, nou te twa klas yo, yon sanktifikasyon espirityèl, yon sanktifikasyon fizyolojik, yon sanktifikasyon nitritiv, e sanktifikasyon nitritiv, e nou te wè enpirte a tou, anben, enpirte a li menm ki se souillure la, enpirte espirityèl, enpirte fizyolojik e enpirte nitritiv. Ok? Kounye a n ap wè enpirte sa li manifeste atravè de souillure. Kounye a, kisa souillure la ye? Nou wè souillure la, se yon salte, se yon tach. Ok? Kounye a n ap wè kòman Labib li menm, li pral ba nou kisa souillure la li ye. Genyen souillure spirituelle, paske sonje se twa klas nou di. Spirituel, lespri dabò, epi nou wè fizyolojik, nou wè le corps, epi nou wè nitritiv, nou wè sa ki kò a li menm, k ap antre nan kò a, sa ki n ap konsome yo. Souillure spirituelle yo. Souillure spirituelle la, kisa li ye menm? N ap pran liv Jeremi an rapid vit. Jeremi chapit 3, kote Bondye t ap pale avèk pèp la. Il dit, Lorsqu'un homme répudie sa femme qu'elle le quitte et devient la femme d'un autre, cet homme retourne-t-il encore vers elle? Le pays même ne serait-il pas souillé? Et toi, tu t'es prostituée à de nombreux amants, et tu reviendrais à moi, dit l'Éternel. Nan vèsè 2 a, li di, Lève tes yeux vers les hauteurs et regarde, où ne t'es-tu pas prostituée? Tu te tenais sur les chemins comme l'Arabe dans le désert, et tu as souillé le pays par tes prostitutions et par ta méchanceté. Nan Jeremi 3, toujou a kontinye nan vèsè 9, sou bò dwat la, par sa crainte, par sa criante impudicité, Israël a souillé le pays. Elle a commis un adultère avec la pierre et le bois. Ok, sa se souillure espirityèl la. Kote ke pèp Izrayèl la, lè Bondye ap pale de fanm nan, sa vle di se pèp la, ki se fanm nan, ki fè adiltè a, sètadi ke yon adiltè espirityèl, kote ke yo kite Bondye, epi al adore lòt dye. Ok, sa a se yon adiltè espirityèl, yo kite Bondye al adore lòt dye, enben Bondye di, e pèp la souye. Sa se yon souillure espirityèl. Nan vèsè 13 la, li di, Reconnais seulement ton iniquité. Reconnais que tu as été infidèle à l'Éternel, ton Dieu. C'est l'infidélité spirituelle. Que tu as dirigé çà et là tes pas, et qui a dirigé çà et là tes pas vers les dieux étrangers, sous tout arbre vert, et que tu n'as pas écouté ma voix, dit l'Éternel. Sa se yon souillure espirityèl, premye souillure la. Lévitik 19, vèsè 31, li di, Ne vous tournez point vers ceux qui évoquent les esprits, ni vers les devins, ne les recherchez point, de peur de vous souiller avec eux, je suis l'Éternel, votre Dieu. La a, nou gentan wè souillure la, nou gentan wè impureté a sur le plan spirituel. Sur le plan spirituel la, men kisa li ye? Se lè ke ou kite Bondye, ou ale nan lidolatri a, ou ale fè kilt avèk de seri de zanj tonbe, ou ale fè kilt avèk de mò, lè sa a ou vin souye. Espirityèlman, ou vin souye. Souye la, men kisa ki vin nan lespri, kisa ki vin atache sou lespri w kounye a, se de salte, se de salte espirityèl, men se de salte ke je fizik la pa wè, men menm jan pawòl la di l, nou toutouni devan Bondye. Nou toutouni devan syèl la. Enben, kidonk, salte sa ki sou nanm nou an, e li parèt devan moun ki gen je espirityèl la, li parèt devan Bondye. E Bondye wè jan ke nou sal. Lè moun nan, li komèt adiltè espirityèl la. Sa se premye souillure la, ki se souillure enpirte espirityèl la. La nou prale nan enpirte fizyolojik la. E tout enpirte sa yo, pi devan n ap bay kòman w kapab pirifye w. Ok? Pirifye ou apati de sakrifis la, pou kapab vin pi. Men n ap vanse, n ap vanse, n ap wè tout twa klas e pirifikasyon, men n ap wè twa klas la, twa klas enpirte a, epi apre n ap wè pirifikasyon an. Twa klas enpirte a. Dezyèm nan, se enpirte fizyolojik, ki se activité de l'organisme humain. Souillure physiologique, activité de l'organisme humain. Pou souillure fizyolojik la, li menm ki gen rapò avèk kò a, avèk kò a, se sekresyon kapab gen nan kò a, e kontak a sa ke ou kapab gen kontak, epi e fizyolojikman tou jan kò a fonksyone, sa kò a ap rejte. Nan Ezayi 52, e li di, nan vèsè 10 la, L'Éternel découvre le bras de sa sainteté aux yeux de toutes les nations, et toutes les extrémités de la terre verront le salut de notre Dieu. Partez, partez, sortez de là, ne touchez rien d'impur, sortez du milieu d'elle, purifiez-vous, vous qui portez les vases de l'Éternel. Sa nou wè l nan Apokalips la tou, kote Bondye ap di pèp li a, sòti, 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 sòti nan mitan Babilòn, pirifye w, pirifye w, netwaye w, sa vle di yon pirifikasyon espirityèl, sòti nan idolatri a. Nou te wè premye enpirte a, nou te wè premye enpirte a ki se enpirte, oubyen premye souillure la ki son souillure espirityèl, ok? Ebyen, kounye a nou nan souillure fizyolojik la. Se sa Bondye di pou kapab pirifye w, lave w, pou netwaye nanm nan, paske nou wè souillure la se yon tach, se yon salte, se yon tach, se yon salte sou nanm nan. E nan kò a tou, se yon tach, se yon salte k ap sou kò a, e nan aliman an tou de menm, k ap nan aliman an. E Levitik 15, kote li pale, li di, Parlez aux enfants d'Israël et dites-leur, tout homme qui a une gonorrhée est par là la même impur. C'est à cause de sa gonorrhée qu'il est impur, que sa chair laisse couler son flux, ou qu'elle le retienne, il est impur. Lorsqu'il sera purifié de son flux, il comptera 7 jours pour sa purification. Il lavera ses vêtements, il lavera sa chair avec de l'eau vive, et il sera pur. Le huitième jour, il prendra deux tourterelles ou deux jeunes pigeons, il ira devant l'Éternel à l'entrée de la tente d'assignation et il les donnera au sacrificateur. Souillure fizyolojik sa a gen rapò avèk aktivite de lòganism imen an, e li pale ke lè nonm nan gen yon ekoulman. Ekoulman, li kapab yon enflamasyon de l'urètre, e li rele urétrite. Enflamasyon de l'urètre la, e kote ke son e se yon souillure oubyen se yon enfeksyon, se yon enfeksyon transmisib, enfeksyon seksyèl transmisib ke li ye. Urétrite la, se yon e kote nonm nan vin gen ekoulman an, kote ke nan relasyon, nan rapò pandan l ap fè bagay avèk fanm nan, nan bouboun, nan pati fanm nan, nan bouboun fanm nan, e li kapab pran de se de enfeksyon, si moun nan malad, enben lè sa a li vin gen yon ekoulman, li vin gen yon gonore, kapab gen nenpòt lòt e maladi seksyèlman transmisib yo, nenpòt enfeksyon yo, IST yo, enben lè sa a, moun nan, li vin gen yon souillure physiologique, ok, se yon sekresyon fizyolojik, men yon sekresyon enpir. Kote ke lirèt la, ke lirèt la ki se nè oubyen vèn oubyen ki amne, ki a lenteryè e grenn gason, anben li vin gen yon kayou ladann, li vin anfle epi l ap bay pij paske li pran yon enfeksyon nan fè bagay. Anben kounye a l gon likid k ap sòti nan grenn li, likid sa a, li ki vin yon gonore, ki vin yon sou, ki vin yon ekoulman, ki fè li enpir la. Sa son souillure physiologique. Anben, e avan sakrifis Pitit Bondye vivan an, te konn genyen, kote gran prèt la te konn vizite moun sa a, epi pou l wè kòman li pran 7 jou, 8 jou, epi lè moun nan vin pi, apre sa, l gon sakrifis pou l fè e pou Bondye, lè l vin jwenn pirifikasyon sa a, lè ekoulman an fin fèt, lè li jwenn gerizon. E n ap wè pi devan, kounye a, e apati de kiyès moun nan kapab jwenn gerizon e pirifikasyon, paske nou konnen pa gen tanp ankò, e pa gen gran prèt, men gen yon gran prèt ki la pou toutan, yon gran prèt linivè a, ke moun nan kapab jwenn pirifikasyon li. N ap vanse. Toujou nan souillure physiologique, ki se yon aktivite de l'organisme humain. E nan Levitik 15 lan, nou sot wè ka gason, nou pral wè ka fi a kounye a. Kote ka fi a li di, la femme qui aura un flux de sang pendant plusieurs jours hors de ses époques régulières, ou dont le flux durera plus qu'à l'ordinaire, sera impure tout le temps de son flux, comme au temps de son indisposition menstruelle. Tout lit sur lequel elle couchera pendant la durée de ce flux sera comme le lit de son flux menstruel. Et tout objet sur lequel elle s'assiera sera impur comme lors de son flux menstruel. Quiconque les touchera sera souillé, et il lavera ses vêtements, se lavera dans l'eau et sera impur jusqu'au soir. Toujou nan vèsè 15 la, toujou nan chapit 15 la, padon, nan vèsè 30 la, li di, Le sacrificateur offrira l'un en sacrifice d'expiation et l'autre en holocauste. Le sacrificateur fera pour elle l'expiation devant l'Éternel à cause du flux qui la rendait impure. Sa se lè sik manstriyèl fi a fin pase, epi l pral jwenn sakrifikatè a, gran prèt la, levit la, tribi ki te la pou sa, tribi ki te la pou te entèsede pou pèp la anvè Bondye, se 12 tribi yo, men te gen yon tribi menm ki te an chaj pou sa, ke yo te rele sakrifikatè yo, ke yo te rele gran prèt yo, ke yo te rele levit yo, ke Ayisyen se desandan yo. Anbyen, e lè fanm nan genyen règ li, li gen yon souillure fizyolojik, li gen yon enpirte fizyolojik. Ok? Sa vle di ke li pa pwòp nan kò li. Kò li pa pwòp. Nou te wè enpirte, nou te wè souillure espirityèl la, kote ke nanm nan, li sal, li tache, lè w nan idolatri a. De menm ke fizyolojikman, nou wè se twa klas, pa bliye se twa klas ke nou te pran, yon klas espirityèl, nou te divize li an premye pati espirityèl, an dezyèm ki se fizyolojik, an twazyèm ki se nitritiv. Anben, pou ka fi a li menm, ka fi a, anben, lè li gen sik manstriyèl li, lè l ap bay san nan bouboun li, e nòmalman fizyolojikman, anben, li enpir. E toutotan ke san sa a poko koupe, li enpir. Anben, lè san sa a, li pral kanpe selon nonb de jou, selon sa depann de fanm nan, anben, fanm nan aprè, lè san an fin kanpe, aprè yon 7 jou ankò, lè sa, fanm nan vin nan kondisyon, li vin pur. Lontan, te gen yon sakrifis, te gen yon ekspyasyon ke yo te konn fè, yon ofrann, jan nou sot li nan vèsè, nan chapit 15 lan, nan vèsè 30 lan. E jodi a, nou konn ki sakrifis ki fèt deja, se sakrifis moun Bondye te voye nan lachè a, gran prèt pou tout tan an, se li menm kapab priye, e pa lapriyè, ou kapab ekspiye, ou kapab pirifye. N ap vanse e n ap wè sa pou pi devan. E toujou nan chapit 15 lan, nan vèsè 16 la, li di, sou bò dwat ekran, lè yon nonm voye sou li, se pou li lave tout kò li, tout kò l nan dlo, epi li p ap nan kondisyon pou fè sèvis Bondye jouk aswè. Depi dechay la tonbe sou yon bagay fèt an twal osinon an po, se pou yo lave bagay sa yo, epi moun ki nan kondisyon pou fè sèvis Bondye p ap ka sèvi ak bagay sa yo jouk aswè. Lè yon nonm kouche ak yon fanm epi li voye anndan l, tou de gen pou benyen nan gwo dlo, epi yo p ap nan kondisyon pou fè sèvis Bondye jouk aswè. Sa se te lwa, règ, kòmandman sou pirifikasyon e sanktifikasyon, ki anpil moun ap pale pirifikasyon, sanktifikasyon, men gen anpil moun ki pa konnen an reyalite kisa li ye e kòman tou pou pirifye e sanktifye w. N ap kontinye epi n ap wè sa, e pirifikasyon, sanktifikasyon, nou n ap raple ke nou divize li an twa gwoup, an twa klas. Nou wè yon premye ki se souillure espirityèl oubyen yon sanktifikasyon espirityèl, youn ki se fizyolojik, nan sa ke nou ye la, epi dènye a ki se nitritiv. Nan fizyolojik la la, nou wè pati gason, pati fanm nan ki gen rapò avèk règ li, e pati gason ki te gen rapò avèk ekoulman, e la ankò nou vin wè pati gason tou ansanm avèk fi a, lè yo nan fè bagay. Ejakilasyon, espèm nan, lè gason ejakile nan fè bagay, li kapab gen yon ejakilasyon noktin tou. Sa vle di li kapab ap dòmi, li fè rèv, l ap fè bagay, epi lè l pantan, li wè l sal kò l, anben, lè sa a, li gen yon souillure fizyolojik, paske se ògàn nan, natirèlman, ki fè ekspilsyon espèm nan. Ok, lè sa a, li vin gen yon souillure fizyolojik. Li pa nan kondisyon. E souillure fizyolojik sa a, nou wè ke moun nan, tout sa spèm nan touche, se lave, epi mete nan solèy pou sèch. Lave, benyen nan gwo dlo, epi ap nan kondisyon pou fè sèvis Bondye jouk aswè a. Kounye a nou pral wè, n ap kontinye avèk souillure fizyolojik yo, ki se yon aktivite de l'organisme humain, nan Egzòd 19. Pou n konprann toujou, li di, Et l'Éternel dit à Moïse, Voici, Je viendrai vers toi dans une épaisse nuée, afin que le peuple entende quand je te parlerai, et qu'il ait toujours confiance en toi. Moïse rapporta les paroles du peuple à l'Éternel, et l'Éternel dit à Moïse, Va vers le peuple, sanctifie-les aujourd'hui et demain, qu'ils lavent leurs vêtements, qu'ils soient prêts pour le troisième jour, car le troisième jour, l'Éternel descendra aux yeux de tout le peuple sur la montagne de Sinaï. Lè Bondye ta pral parèt sou montay Sinayi an devan pèp la pou l ap pale a pèp la fas a fas, lè pèp la, de kout zeklè yo, lè pèp la te pè, lè pèp la di Moyiz, ale, ale, paske nou, n ap mouri. Tè a ap tranble, montay la ap fè lafimen, epi Bondye li menm l ap pale a pèp la, l ap bay pèp la lwa yo, kòmandman yo. E si nou kontinye chapit la, rive nan Egzòd 20 an, n ap wè sa. N ap wè sèn nan, sa k te pase a. Ebyen, Bondye, pou l te vini an, l te di, sanktifye pèp la, pirifye pèp la, mete pèp la apa, lave yo. Ebyen, sanktifikasyon, jan nou wè l la, yon sanktifikasyon espirityèl, yon sanktifikasyon fizyolojik e nitritiv. Ebyen, li di, sanktifye pèp la, di yo lave rad ki sou yo, paske nenpòt bagay ki te kapab touche rad la te kapab rann li enpi, kapab touche moun yo, nou sot wè kèk bagay enpi yo, nou wè règ fanm nan, nou wè ejakilasyon, gen lòt bagay toujou pi devan ke n ap wè. Enben, Bondye te di, lave pèp la pandan 3 jou pou yo evite gen kontak avèk bagay ki kapab souye yo, pou mwen menm, lè m vin nan prezans yo, pou yo pa parèt sal devan m, nanm yo, e kò yo tou, paske nou wè l fizyolojik, oke, pou yo pa parèt sal devan Bondye, paske Bondye p ap sipòte soulure la. Se sa fè l di nan Ezayi 53, jan 52 a, jan nou wè l, li di, Sortez, sortez, purifiez-vous, sanctifiez-vous. Exode 19. Et il dit, à droite écran, et il dit au peuple, Soyez prêts dans 3 jours, ne vous approchez d'aucune femme. Nou sot wè li, e fanm ki gen règ li, nou sot wè li, ejakilasyon, nèg k ap fè bagay avèk fanm. Nou sot wè li tout sa nan pati anlè a. Sèlman prete atansyon. Le troisième jour au matin, il eut des tonnerres, des éclairs et une épaisse nuée sur la montagne. Le son de la trompette retentit fortement et tout le peuple qui était dans le camp fut saisi d'épouvante. Nan Levitik 13, vèsè 2, Lorsqu'un homme aura sur la peau de son corps une tumeur, une dartre ou une tache blanche qui ressemble à une plaie de lèpre sur la peau de son corps, on l'amènera au sacrificateur Aaron ou à l'un de ses fils qui sont sacrificateurs. Le sacrificateur examinera la plaie qui est sur la peau du corps. Si le poil de la plaie est devenu blanc et que la plaie paraisse plus profonde que la peau du corps, c'est une plaie de lèpre. Ok, kòm n ap pale de yon soulure fizyolojik, pou yon pirifikasyon oubyen yon sanktifikasyon fizyolojik ki gen rapò avèk lekò. Premye a nou te wè l ki se espirityèl. E maladi, nou te wè maladi, nou te wè ejakilasyon, nou te wè manstriyasyon, nou te wè kadav. E maladi tankou lèp, ki se yon maladi kitane, yon maladi de la po, kote po a pete, fè malin, tou blanch. Ebyen maladi sa a, li se yon souillure, yon impureté. E kote moun ki te malad la te konn wè gran prèt la a sèt epòk, gran prèt la gen yon ekspiyasyon, yon sakrifis pou l te fè pou moun sa a. E gran prèt inivèsèl la, pi devan n ap wè sa, men nou tou fè parantèz la, kote ke nonm ki te gen lèp la, lè l te wè Pitit Bondye vivan, lè l te di, Mèt, si w vle, fè m, si w vle geri mwen. Li te di, Wi, mwen vle, se pou w vin pur. Epi, bruskeman, lèp la te pirifye, paske li menm, li se pirifikatè pa ekselans la, li se sous la. N ap rive pi devan sou sa. N ap vanse. Souillure physiologique, activité de l'organisme humain et inactivité. Kisa nou di e inaktivite, kidonk n ap pale ke kote kò a li mouri. Tout bagay kanpe, e lespri a separe de kò a, lanmò, enben kò a li menm, lè ou rive nan ka de mò la, pral gen dekonpozisyon. Dekonpozisyon kadav la, tou sa yo, se yon souillure ke li ye. Selil yo p ap fonksyone ankò. Selil yo mouri. Gen de seri de sekresyon k ap fèt, k ap pete, kò a ap pete. Enben, tout sekresyon sa a, se de bagay ki enpir. Enben, ki sa pawòl la di? Li di, nan Nonb 19 la, vèsè 11, li di, Celui qui touchera un mort, un corps humain quelconque, sera impur pendant 7 jours. Ha, ha, ha. Il se purifiera avec cette eau le troisième jour et le septième jour, et il sera pur. Mais s'il ne se purifie pas le troisième jour et le septième jour, il ne sera pas pur. E te gen yon dlo yo te konn prepare, tankou lè moun nan soti nan antèman, oubyen avèk mesye ki konn soti nan lagè yo, lè pèp la te konn ap goumen lè sa a. E dlo sa a, yon dlo ki prepare, ki la pou sa. Si moun nan te an kontak avèk yon mò, epi yo fè aspèsyon dlo sa a sou li, pou pirifye li, pou mete li nan kondisyon. Sou twazyèm jou a e sou setyèm jou a. Se sa li di la. Epi pou moun nan kapab vin nan kondisyon pou l sòti nan souillure fizyolojik sa a, paske l te an kontak avèk yon mò. E jounen jodi a, jan nou di l la, sous de pirifikasyon, e pou pirifikasyon sa a, pa gen sakrifikatè yo, pa gen gran prèt yo, Levi yo, youn nan 12 branch tribi pèp Bondye chwazi a, yon pèp ki sòti odela de flèv de Letyopi, pi ba flèv Letyopi a, oubyen flèv de Kouch, ki se ann Afrik, pou ale kaptif nan mitan nasyon yo. Se yon pèp ki an kaptivite, se yon pèp ki sibi lesklavaj, se yon pèp yo pran, yo pran nan bato, epi yo vin lage yo nan, yo mare yo, yo mete yon jouk de fè nan kou yo, yo mete yo nan chenn, yo mete yo nan lesklavaj, paske yo dezobeyi Bondye. E jounen jodi a, jan nou konnen l lan, jan nou toujou fè ti parantèz la, pirifikasyon sa a, li kapab fèt apati de sous la, gran prèt pou toutan an, e gran prèt selon lòd Mèlkichedèk la, gran prèt inivèsèl la, pa pouvwa san li ki pi pwisan ke dlo sa a ki te konn prepare oparavan pou pirifye moun sa a. E n ap vanse nan vèsè 13 la, pi ba a, li di, Celui qui touchera un mort, le corps d'un homme qui sera mort et qui ne se purifie pas, souille le tabernacle de l'Éternel. A, nou wè souillure la, se jan nou te di souillure la se yon tach, nou te di, nou te wè souillure la se yon salte, sa vle di ki li souye, li sal tanp Bondye vivan an. Se sa li di la, li sal tanp lan. Si yon moun te an kontak avèk mò epi li pa pirifye li, epi li vin kote ki y ap fè sèvis pou Bondye a, men li vin sal tanp lan. Li vin sal li. Ou pa wè salte a, men se yon salte li fèt nan lespri. Pa wè li. Sa fè, li vin yon, li se yon souillure, se yon salte ke ou pa wè vrèman, men li la, Bondye pa sipòte li, paske sa ou pa wè a, li genyen, se yon sòt denèji, epi se yon sòt de odè kèlkonk. Men, se nen ki louvri, se je ki louvri, ki kapab wè, ki kapab santi. E se je louvri, nen louvri sa, se Bondye, se Pitit Bondye vivan an, sila ki pirifikatè pa ekselans lan, ki konn wè sa yo epi ki konn pirifye, menm jan li te pirifye nonm ki te gen lèp la, menm jan li te leve Laza, te sòti nan souye ke l te ye a, l te ba li lavi ankò. Se sa yo, se tout sa yo, pouvwa e pwisans pirifikasyon, pwisans Bondye ki anwo nèt la, ki apa, ki sen, lè l di w mwen sen, mwen sanktifye, pirifye, mwen se yon Bondye ki apa. Nan Levitik vèsè 21, adwat ekran, li di, Letènèl dit à Moïse, Parle aux sacrificateurs, fils d'Aaron, et tu leur diras, Un sacrificateur ne se rendra point impur parmi son peuple pour un mort, excepté pour ses plus proches parents, pour sa mère, pour son père, pour son fils, pour son frère. E jan nou di l la, sakrifikatè yo ki se youn nan 12 branch tribi pèp Bondye vivan an, tribi Levi a, kote Bondye di, sakrifikatè yo, yo pa gen dwa ap souye kò yo, e pou y al nan kontak, pou y ale nan antèman, y al nan antèman zanmi, antèman zanmi zanmi. Pa t gen bagay sa a. Yon gadò mouton pa t konn afè nan antèman, ap chante antèman, pa gen bagay sa a. Paske se yon soulure ke li ye. Nonb 6, Pendant tout le temps qu'il a voué à l'Éternel, il ne s'approchera point d'une personne morte. Il ne se souillera point à la mort de son père, de sa mère, de son frère ou de sa sœur, car il porte sur sa tête la consécration de son Dieu. Pendant tout le temps de son naziréat, il sera consacré à l'Éternel. Si quelqu'un meurt subitement près de lui et que sa tête consacrée devienne ainsi souillée, il se rasera la tête le jour de sa purification et il ne la rasera le septième jour. Et il se la rasera le septième jour. Et le livre Nombres, chapitre 6, verset 6. E la nou wè Nazireyen yo, se te de mesye ki konn kite cheve yo, yo konn fè yon ve avèk Bondye. Tankou Samson se te yon Nazireyen, tankou lè w pran liv Bib la an anglè nan King James Version nan, King James Version, li pale ke Samson te gen sèt lòk nan tèt li. Anben kote mesye sa yo, sèt lòk, kote ki konn gen lòk nèg sa yo, Nazireyen yo, lè yo a, Nazireyen yo apa pou Bondye. Sa ke moun yo nan langaj kouran yo rele l sanktifye a. Li apa. Anben, kidonk, lefèt ke li apa pou Bondye, li gon bagay sakre nan tèt li ki se cheve l, li pa gen dwa koupe, li pa gen dwa ni bwè diven ni manje rezen. Anben, Nazireyen an, e li pa ka ale nan antèman, ni menm si manman l, papa l, sè l, frè l ta mouri, li pa ka ale paske nou konnen kò a ki an dekonpozisyon se yon souye ke li ye. Ok, paske li konsakre a Letènèl, li pa ka al souye li. Li pa ka al souye l. Nazireyen an pa t ka al souye li. Paske l konsakre. Li apa nèt, apa, apa nèt. Sa vle di li sanktifye, sanktifye, li sen, sen dè sen. Sa vle di lè w sanktifye, sen dè sen, ou gen nan bagay ou pa ka, ou pa ka melanje. Se sa k fè li pale de souyure sa a. N ap vanse. E ki souyure nou pral pran la? Nou pran Nazireyen an. N ap pran souyure nitritiv la ki se aliman an. Sa ki kapab mande nenpòt yon lòt videyo ankò. Men n ap trè brèf sou li paske lè a ap fè nou lagè. N ap trè brèf sou li e nou p ap rete twòp sou li pou nou kapab avanse paske yon pakèt bagay la fò nou ta wè. E aliman li menm se sa pèp Bondye te di pèp la pou yo manje, sa pou yo manje ak sa pou yo pa manje. E n ap pase trè rapid sou li. Nan Levitik 11 lan, li di, Vous mangerez de tout animal qui a la corne fendue, le pied fourchu et qui rumine. Mais vous ne mangerez pas de ceux qui ruminent seulement ou qui ont la corne fendue seulement. Ainsi, vous ne mangerez pas le chameau qui rumine, mais qui n'a pas la corne fendue. Vous le regarderez comme impur. Vous ne mangerez pas le daman qui rumine, mais qui n'a pas la corne fendue, mais vous le regarderez comme impur. Vous ne mangerez pas le lièvre qui rumine, mais qui n'a pas la corne fendue. Vous le regarderez comme impur. Vous ne mangerez pas le porc qui a la corne fendue et le pied fourchu, mais qui ne rumine pas. Vous le regarderez comme impur. Ok? Sa se tout sòt daliman sa yo. Nou ka kontinye li nan liv Levitik vèsè 11 lan. E ke Bondye pale, men ki manje, manje kòmsi k ap souye ou, k ap sal ou, k ap sal nanm ou, e li pa bon tou pou sante ou, pou ògàn ou yo. E ou ka wè sa w ap gen moun ki gen kantite grès bò kòt, grès dèyè kou, grès agoch, grès adwat. E pa bliye kò a, kò a jodi a ki vin se tanp lan, e ou vin ap kraze kò a, ou vin ap kraze tanp Bondye vivan, Bondye ap kraze w tou. Ok? Sa fè tout kondisyon sa yo. Lè moun nan, lè w pale de sanktifikasyon e de pirifikasyon, gon kondisyon espirityèl, ke ou pa dwe nan idolatri, gon kondisyon fizyolojik, gon kondisyon nitritiv, pou pa detwi kò a. Paske Lè w ap manje aliman, manje ki enpi yo, lespri a, paske Lespri Bondye ki nan nou an, lespri a ki nan ou a, li pa sipòte tout sa yo. Souillure sa yo, li p ap kapab sipòte yo, l ap kite ou. Lè sa ou vin, lè sa a, nenpòt bagay kapab rive w. Yon pwoteksyon, yon divinite, yon bagay ke ou manke. E gen anpil moun ki pran pretèks, se sa fè sou bò dwat ekran nou gen Actes des Apôtres chapitre 10, e pou yo pran pretèks ke se Bondye ki fè tout bagay, yo ka manje tout bagay. Se sa fè, e se yon pati m te ka fè nenpòt de videyo sou li, yon videyo espesyalman pou alimantasyon. Il dit, le lendemain, comme il était en route et qu'il approche de la ville, Pierre monta sur le toit vers la sixième heure pour prier. Il eut faim et il voulut manger. Pendant qu'on lui préparait à manger, il tomba en extase. Il vit le ciel ouvert, un objet semblable à une grande nappe attachée par les quatre coins, qui descendait et s'abaissait vers la terre, et où se trouvaient tous les quadrupèdes et les reptiles de la terre et les oiseaux du ciel. Et une voix lui dit, Lève-toi, Pierre, tue et mange. Mais Pierre dit, Non, Seigneur, car je n'ai jamais rien mangé de souillé ni d'impur. Et pour la seconde fois, la voix se fit encore entendre à lui, ce que Dieu a déclaré pur, ne le regarde pas comme souillé. Cela arrive jusqu'à trois fois, et aussitôt après, l'objet fut retiré dans le ciel. Gen moun ki pran sa a kòm pretèks, yo manje tout aliman. Men trè brèf, trè brèf, selon yon revelasyon trè brèf, selon revelasyon ke apot la te jwenn nan menm chapit sa a, e moun yo pa pote atansyon, pandan twa fwa, epi nap la monte nan syèl la. Apot la pa t manje l nan rèv la, nan vizyon an. E twa fwa, pandan twa fwa e 3 zè di maten, te gen twa mesye ki t ap vin kote apot la pou l te al pote bòn nouvèl la pou yon sèten Kònèy. Kònèy ki yo te konsidere kòm yon etranje, e a sèt epòk, Jwif yo pa t konn melanje a etranje pou manje avèk etranje, e menm Jwif parèy yo, si yo konsidere yo kòm etranje, yo pa t konn melanje avèk yo. Sètadi ke lè apot la aprè a vin reflechi avèk vizyon sa a, si vle nou kapab al li rès chapit la, kote ke l ap pale, li di avan mesye yo menm te vini, mwen te nan yon vizyon, m te nan yon ekstaz, kote ke m te wè yon pakèt manje enpi, epi Bondye te di m manje. E pandan twa fwa, e twa mesye yo ki te vin kote l pou l te al wè Kònèy. Sètadi ke se te pawòl la ke l ta pral bay Kònèy, pawòl la ki se yon nouriti espirityèl, e yo menm ki pa melanje avèk etranje pou des contextes de souillure, de souillure, de sanctification, de pureté, de purification ke nou sot wè anlè yo, paske yo konnen etranje yo menm yo pa respekte prensip sa yo, sa fè nou di Bib la se yon ansanm de prensip, de lwa e de règ ki pa gen anyen a wè avèk relijyon. Ebyen, se sèt rezon sa ke li te, se pou rezon sa ke li te fè vizyon, li fè vizyon, e vizyon ki gen rapò avèk sa ki ta pral pase a, ke li pral wè konnen ke li pral melanje l avèk yon ekip enpirte. E Bondye di non. Etranje sa a pou mwen, li pa enpi. Ou pa bezwen enkyete w, mèt ale. Epi, lè n kontinye li istwa a, n ap wè nèg yo te etone ke Lespri Bondye te manifeste kote sa a. Se yon vizyon ki te gen rapò avèk sa ki ta pral pase a, evenman, men ki pa gen rapò vrèman avèk ki t ap manje. E yon lòt ti bagay tou ki trè komen lakay Ayisyen, e ou konn tande ou manje yon manje nan rèv, ou pa leve. Yo konn anpwazonnen w nan rèv, nan yon dimansyon mistik, espirityèl. Yo anpwazonnen w nan rèv. Enben, j'ai connu un homme. Gon dimansyon espirityèl ke yon moun genyen, menm nan mitan lannwit, li souye li. Menm nan mitan lannwit, moun sa a, lè w apa apa nèt pou Bondye, li kapab reve jan apot la te reve ke l ap manje a, wè nan rèv la, nan ekstaz la, nan sibkonsyan oubyen dan lenkonsyans, li di, m p ap manje. Sa vle di ke menm nan nwit lan ou ka manje e w souye w. De mèm, menm jan nou konnen li nan mitoloji ayisyèn nan, yo konn anpwazonnen w nan mitan lannwit. Se sa ke li ye, men an reyalite la ke ou ka manje tout chanpyon, chanpyon, tout fridòdòy, enpur. N ap vanse, paske sa nou pa, n ap vanse nan Levitik 17, toujou pou aliman, pou nou fini avèk aliman yo, paske lè a vrèman ap fè nou lagè. Toujou pou aliman yo, nan Levitik 17, li di, si un homme de la maison d'Israël ou des étrangers qui séjournent au milieu d'eux mange du sang d'une espèce quelconque, je tournerai ma face contre celui qui mange le sang, et je le retrancherai du milieu de son peuple. Car l'âme de la chair est dans le sang. Je vous l'ai donné sur l'autel afin qu'il servît d'expiation pour vos âmes, car c'est par l'âme que le sang fait l'expiation. Sa vle di ke nan manje yo, nou pa dwe manje avèk san. Tankou ou tiye yon bèf, yon poul, yon kabrit, yon kodenn, epi ou fè yon sòs a tout san bèt la, pa kite san an koule atè. Nou konn wè nan tradisyon ayisyèn yo, lè w tiye yon bèt, lè w tiye yon poul, yo di w, a kite san an koule pou bèt la pa mouri toufe, yon bagay konsa, oubyen pa toufe. Se yon tradisyon ke yo pote de jenerasyon an jenerasyon. Se youn nan bagay ke nou dekouvri, ki fè nou konnen ke pèp ayisyen an se youn nan tribi pèp Bondye chwazi a ki pèdi. E nan souillure nutritive la, lè w manje avèk san, nou konn wè gen de peyi, gen de kilti, gen de se de koutim, nou konn wè moun yo, yo gen yon sòs vyann, epi sòs la se yon sòs wouj san, epi y ap manje. Sa se yon souillure pou kò a. Se tanp lan ke w ap detwi, se kò a ke w ap detwi. E sanktifikasyon nitritiv la. Epi nan Apokalips 2, kote e nan Revelasyon, vèsè 14, li di, Mais j'ai quelque chose contre toi. Sa se Lespri Bondye k ap pale. C'est que tu as là des gens attachés à la doctrine de Balaam, qui enseigne à Balak à mettre une pierre d'achoppement devant les fils d'Israël, pour qu'ils mangeassent des viandes sacrifiées aux idoles et qu'ils se livrassent à l'impudicité. Sa se enpite. Yon lòt manje ankò ki souye nanm nan. Se yon manje ki sakrifye aux idoles. Manje sakrifye aux idoles la, yon manje ke yo te prezante devan yon lòt dye kèlkonk kòm ofrann. Manje sa a, se yon manje yo konsidere kòm yon manje enpir, yon manje ki souye. Ok? Epi, nan Matye 5 lan, n ap pran Matye 5 lan pou n fini avèk pati aliman an, paske nou wè twa klas de souillure, yon souillure spirituelle, yon souillure physiologique et yon souillure nutritive, ki gen rapò avèk aliman an, e menm sou twa tip de souillure sa yo, yo kapab twa tip de pirifikasyon tou. Yon pirifikasyon espirityèl, se lè ou fè lenvès la, ou pa souye w de tout sa ke nou sot wè yo. Yon pirifikasyon fizyolojik, se lè w rete apa, ou pa melanje avèk tout sa ke nou sot wè yo. E yon pirifikasyon nitritiv, Se lè ke ou genyen yon dayèt, yon dayèt, ou pa manje manje ki enpur yo, ou gen yon dayèt de men sa w manje, men sa w pa manje. Selon pawòl la. E pou apa, pou sanktifye a. Sa vle di tout sanktifikasyon, pirifikasyon, wololoy, ke n ap tande nan lari, nan relijyon Babilòn yo. Paske nou konnen pawòl la pa gen relijyon, se ansanm de règ, de lwa e de kòmandman. Anben, sanktifikasyon sa yo, pirifikasyon sa yo, se yon ansanm de prensip, de lwa e de kòmandman sur la spiritualité, premyèman ki se idolatri jan nou te wè l la, fizyolojik, dezyèmman sou bagay ki kapab an kontak e an relasyon avèk li fizikman, e kò w tou ògàn ou yo e fizyolojikman sa k ap sekrete, epi nitritiv. Nou divize li an 3 klas sa yo, epi apati de 3 klas sa yo, lè w fè dwa chemen an, epi apati de sakrifis inivèsèl la, ou gen pirifikasyon. E lè w fè move chemen an, ki se lidolatri, ou nan tout kontak e tout sòs, ou manje tout tchanpan, ou vini, ou pa sanktifye, ou pa pirifye. Vwala prensip lan, vwala règ la. Se pa relijyon, se pa relijyon jan nou toujou repete l la, se ansanm de prensip, de lwa, de règ ke Bondye etabli pou di ke w pirifye, ke w apa, ke w sanktifye. Se pa woy woy, se pa woy woy ble ble, non, se pa sa l ye. Se pa wololoy, non. Se yon prensip ke li ye. Epi jan nou te wè pou chak prensip sa yo, ke moun sa yo ki souye a, menm ke w nan move chemen w souye a, lontan te konn gon sakrifis la, anben, jodi a, sa apati de sakrifis inivèsèl la, vin gen yon aksè, yon aksè depi lakay ou pou pirifye. Menm jan nou te wè dlo apa pou pirifye moun ki te an kontak avèk mò a, enben gen yon sakrifis ki te fèt ki apa, apa nèt, apa vle di sen, sen, sen dè sen, pou kapab pirifye ou, netwaye ou, apati de sakrifis la. Epi nan Matye 5 la, dwat ekran an, li di, Ne croyez pas que je sois venu pour abolir la loi ou les prophètes. Je suis venu non pour abolir, mais pour accomplir. A di tout règ e tout prensip sa ke nou sot wè a la, yo pa aboli. Gen de règ, gen de prensip ki rete nan kosmos la, ki rete nan linivè la. Pa egzanp, youn nan règ nan prensip ki rete nan kosmos la e nan linivè la, anpil moun toujou ap repete, se èy pou èy, dan pou dan. Se yon egzanp. Èy pou èy, dan pou dan, se li m pran kòm egzanp. Jodi a, ki rete nan kosmos la, ke anpil moun ap rele kama. Sa w fè se li w wè. W ap tiye moun, y ap tiye w tou. W ap vòlè, yon jou y ap vòlè w tou. W ap fè abi, yon jou y ap fè w abi tou. De mèm, li la pou sa, de mèm tou, li la pou tout lòt bagay yo. Car je vous le dis en vérité, tant que le ciel et la terre ne passeront point, il ne disparaîtra pas de la loi un seul iota ou un seul trait de lettre jusqu'à ce que tout soit arrivé. Ok, nou wè, nou wè, nou wè. Nou wè pirifikasyon, nou wè sanktifikasyon. Li kapab yon pirifikasyon, li kapab yon enpirite tou. Li yon pirifikasyon espirityèl, fizyolojik e nitritiv, se lè ou rete nan kondisyon yo, epi apati de yon sakrifis, lontan se te yon sakrifis e bèt, yon sakrifis e zwazo e dotr, ekspyasyon te konn fèt apati de zannimo a. E jodi a, apati de sakrifis inivèsèl la, nou wè pirifikasyon espirityèl, fizyolojik, nitritiv, apati de sakrifis inivèsèl la, e sòti nan idolatri a, e pirifye pa pouvwa san ki te koule sou poto a. E sòti avèk de seri de kontak de enpidisite, jan nou te wè l nan Apokalips la, pou genyen la pirifikasyon fizyolojik la, e apati de sakrifis la, chak jou k ap ekspiye, k ap pirifye w. Epi nitritiv la, se jan pou pwoteje kò a, ki se tanp lan, nouvo tanp ke n gen kounye a, ki se kò nou an, kote Lespri Bondye abite a, gon jan pou kenbe li, pou pa detwi li. Nou wè sa ki se pirifikasyon nitritiv la. Sa pou manje, sa pou bwè yo, e sa ki vin ba ou yon nonm ki apa, yon nonm ki sanktifye, e yon nonm, yon moun, yon fanm, yon gason ki pirifye. Se pa woy woy. Se yon prensip, se yon règ, se yon liy dwat li ye, men se yon chemen ki difisil. E lekontrè, se pa respekte youn nan sa yo, se nan idolatri a, se nan kontak avèk tout vye bagay yo, manje tout fridòdòy yo, epi lè sa w ap peye konsekans lan, bout grès, e bout grès ap plen kò w, plen kè w, plen tout pati, tout bò kòt, tout vant ou, epi ou etoufe. Tout vye maladi, tout mikwòb, tout bagay nèt. La, an gwo, se sa li ye ki se pirifikasyon e sanktifikasyon. E jodi a, jan n ap gade li la ki fèt, tranzisyon ki fèt apati san ki te vèse byen sou poto a. Fils anjandre a, li se source de purification et de sanctification. Twa klas ke nou sot wè yo, ki se espirityèl la, kòman w kapab genyen l espirityèlman, se lè ou rete dans la prière, se lè w rete dans la prière, se lè w rete nan sous la. Sous la ki se le Fils engendré. Pitit Bondye vivan an ki anwo nèt la, bra dwat Bondye, sila ki chita bò dwat Bondye ki gen tout pouvwa. E lè sa a, avèk twa klas yo, nan li, konekte a li, epi paske li menm li se sous pirifikasyon e li menm ki ap pèmèt ekspyasyon peche, ekspyasyon tout souillure e tout enpirte ke nou sot wè yo, li menm ki ap pèmèt li. Paske se li ki vin gran prèt inivèsèl la. Gran prèt ki la a, gran prèt pou toutan an, selon lòd Mèlkichedèk. Et la purification, l'expiation, les offrandes peuvent tous présenter dans le sanctuaire spirituel. Nan Jan 4, li di, e kote fanm samariten an te gen konvèsasyon avèk Pitit Bondye vivan an, Nos pères ont adoré sur cette montagne, et vous dites, vous, que le lieu où il faut adorer est à Jérusalem. Li di, Femme, lui dit le Fils, le Messie, crois-moi, l'heure vient où ce ne sera ni sur cette montagne, où ce ne sera ni sur cette montagne, ni à Jérusalem que vous adorerez le Père. Vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Nous, nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. Se tout sa ke nou sot di yo. Pirifikasyon li menm ki se sous pirifikasyon an ke ou kapab rantre nan sous sa pou benyen nan sous sa, pa bezwen yon tanp. Si w t ap bezwen yon tanp pou pirifye w, si w t ap bezwen yon kote pou w ale ki gen kat mi, kat poto, ki gen kouvèti a, kouvri avèk tòl oubyen dal beton, kèlkeswa sa l ye a, si w te bezwen yon bagay konsa fizikman pou te pirifye w vre, jan Pitit Bondye vivan an di l nan Jan 4 la, anben, jiskaprezan, tanp ki te konstwi, ki te la pou sa, li t ap la Jerizalèm. Mòn nan t ap la, mòn Sinayi an, li t ap la, se la pou moun ta prale la, ou t ap sòti Ayiti, ou t ap sòti Etazini, epi pou pran avyon pou al pirifye w a Jerizalèm. Non. Sa di, Se pa tanp sa a ki enpòtan, men tanp ki enpòtan se tanp kò a. Tanp ki enpòtan, se ke ou ka rantre lakay ou, ou nan lye sekrè a, paske Bondye ki abite kote ki nan sekrè a, l ap tande w. Depi anndan lakay ou, ou priye, ou pirifye w. Se sa, vrè adoratè yo, an espri e an verite. Se pa yon tanp de quatre murs ki pral pirifye w. Si se yon tanp de quatre murs ki t ap pirifye w, tanp lan t ap la toujou Jerizalèm pou al pirifye w a Jerizalèm. Se sa ke sila ki chita bò dwat Bondye vin montre nou. Menm jan l di nan Ezayi 9 la, Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera Admirable, Conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. Donner à l'empire de l'accroissement et une paix sans fin au trône de David et à son royaume, l'affermir, le soutenir par le droit et par la justice, dès maintenant et à toujours. Voilà ce que fera le zèle de l'Éternel des armées. Nan Pwovèb 8, 12, 35, Moi, la sagesse, j'ai pour demeure le discernement, et je possède la science et de la réflexion. La crainte de l'Éternel, c'est la haine du mal, l'arrogance et l'orgueil, la voix du mal et la bouche perverse. Voilà ce que je hais. Sa se li menm k ap pirifye la, toujou k ap dekri, k ap pale. L'Éternel m'a créé la première de ses œuvres, avant ses œuvres les plus anciennes. J'ai été établi depuis l'éternité, dès le commencement, avant l'origine de la terre. Je fus enfanté quand il n'y avait point d'abîme, point de source chargée d'eau. Avant que les montagnes soient affermies, avant que les collines existent, je fus enfanté. Il n'y avait encore ni la terre, ni les campagnes, ni le premier atome de la poussière du monde. Nan Pwovèb 8, vèsè 12 a 35 la. J'étais à l'œuvre auprès de lui, et je faisais tous les jours ses délices, jouant sans cesse en sa présence, jouant sur le globe de sa terre, en trouvant mon bonheur parmi les fils de l'homme. Et maintenant, mes fils, écoutez-moi, et heureux ceux qui observent mes voies. Écoutez l'instruction pour devenir sage, ne la rejetez pas. Heureux l'homme qui m'écoute, qui veille chaque jour à mes portes et qui en garde les poteaux. Car celui qui me trouve a trouvé la vie et il obtient la faveur de l'Éternel. Je suis le chemin de la vie et de la vérité. Se li menm ki se chemen de la purification, de la sanctification. Pa lapriyè, se pa ni a tanp a Jerizalèm, men se kote w ye a, lakay ou, lè w antre lakay ou, lè w fèmen pòt ou, lè w kache kò w, lè w fè l an sekrè, nan kè w, nan lespri w. E li menm ki la, ki nan lye sekrè a, l ap tande w, e l ap wè w, l ap pirifye w. Se pa quatre murs, se pa relijyon, se pa sa yo ki pral pirifye w. Se prensip yo, se lòd yo, se kòmandman yo, se twa klas yo, sòti nan idolatri a pou gen yon pirifikasyon espirityèl, sòti nan konprann pirifikasyon fizyolojik la, netwaye ou, pwòpte ou, lave ou, lè w gen yon bagay ki sal, e nitritiv la, kòmandman, lwa Bondye te bay sou sa pou pèp la manje a, e apati de pirifikasyon pou atenn le source de la purification. Se li menm ki se sous la, se li menm ki se baz tout bagay la. E kòm lè a vanse, n ap pran dènye sa nan liv Ebre a, chapit 9 la, li di, Mais le Messie est venu comme souverain sacrificateur des biens à venir. Il a traversé le tabernacle plus grand et plus parfait, qui n'est pas construit de main d'homme, c'est-à-dire qui n'est pas de cette création, Et il est entré une fois pour toutes dans le lieu très saint, dans le lieu très saint, non avec le sang des boucs et des veaux, mais avec son propre sang, ayant obtenu une rédemption éternelle. Car le sang des taureaux et des boucs et la cendre d'une vache répandue sur ceux qui sont souillés. Nou sot wè souillure yo, souillure espirityèl, souillure fizyolojik, souillure nitritiv yo. Nou sot wè yo. Sanctifient et procurent la pureté de la chair. Ah, car si le sang des taureaux et des boucs et le sang d'une vache répandu sur ceux qui sont souillés. Nou te wè avan se te sakrifis ti mouton ekspyasyon, apre règ fanm nan, apre ekoulman, maladi ekoulman, apre lèp la jan nou te wè a, apre kontak avèk kadav la jan nou te wè a, te konn gen yon ekspyasyon, te konn gen yon ti mouton, towo bèf pou yo tiye pou fè ekspyasyon, pou yo pirifye apre tan fin pase ke moun nan fin akonpli tan ke l dwe akonpli de enpirte li a. Enben, jodi a, jan nou t ap tonbe di li tout olon chemen e prezantasyon sa a, li di, Combien plus le sang du Messie, qui est par un esprit éternel, s'est offert lui-même sans tache à Dieu, sans tache. Nou te wè sou relasyon salte, se yon tach. Li menm, li se sous de pirifikasyon, li pa gen tach, li pa gen salte nan li. Li pwòp, oto-anjandre, oto-pirifye. Li pwòp. Purifiera-t-il votre conscience des œuvres mortes, afin que vous serviez le Dieu vivant? Pirifye w dabò, afen pou sèvi Bondye. Pirifikasyon nou wè li sou twa etap yo, sou twa baz oubyen twa klas yo espirityèl, pirifye w, sòti nan idolatri a, pirifye w espirityèlman afen pou w kapab adore Bondye. Pirifye w fizyolojikman, rete apa, kenbe kò w byen, pirifye w nan sa w ap manje yo, e pa pouvwa sakrifis la, pou kapab fè sèvis Bondye, pou kapab nan kondisyon. Se sa li ye. Retire kò w nan idolatri yo. Retire kò w nan de sèk kesyon de relijyon, quatre murs, e sa yo. Vin jwenn Bondye ki apa a, Bondye ki anwo nèt la. Se sa ke li di nan pawòl la. E apati de sakrifis ti mouton, moun Bondye te voye nan lachè a. Se sa, se li menm ki se sous la pirifikasyon. Se li menm ki se tout prètriz, tout aktivite ki te konn fèt yo, ekspyasyon, tout sa ke w ap bezwen yo, se nan li pou kapab apa pou Bondye. Se konsa, e se sou sa pou Bondye gide w, pou Bondye akonpanye w. Nou di l mèsi pou sa. Yon lòt fwa.